Jodi a, mwen tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou. Videyo jodi a, nou pral pale de mwèt jan de zanmi nou pa bezwen. Avan m ale pi lwen, m ap di yon gran mèsi a tout moun ki deja abòne avèk chanèl la, yon gran mèsi. E ou menm ki pral abòne avèk chanèl la, m ap di w byenvni, byenvni. Jodi a nou pral pale de mòd jan de zanmi ke w pa gen bezwen nan lavi w. Non, ou pa gen bezwen mòd jan de zanmi sa yo. Premye zanmi nou pa gen bezwen nan lavi nou, se yon zanmi ki tripotay. Yon zanmi ki tripotay, se pa yon zanmi w ap gen bezwen. Mwen, mwen jan de zanmi, gen depi w gen yon zanmi l renmen pale anpil, li pa ka pa tripotay. Gen de zanmi ki tèlman renmen pale, ki pale anpil, menm sou tèt li, li fè tripotay. M pa bezwen di pou ou menm. Depi w gen yon zanmi l toujou ap vin rakonte w, toujou ap vin di w, toujou ap vin di w, entèl sesi, demen si Dye vle l vini, mari te entèl, lòt demen si Dye vle, Jàn te sesi. E ou menm lè w rakonte l yon bagay ou imajine w, e ou menm si w ap rakonte l menm. Si chak tan l vini l ap rakonte w, mari te sesi, Jàn te sesi, Jak te sesi, Pyè te sesi, e ou menm? E ou menm pran pa egzanp k ap di l ti afè w, ti koze w, ti bagay ou. Ou wè ki ka w, sa pou fè yon zanmi ki tripotay. Depi w wè w gon moun, li renmen pale anpil, pridan avèk moun sa yo. Ou wè moun ki renmen pale anpil, yo tripotay, li fasil pou yo tripotay. Depi w wè yon moun pale kankou pèpèt mayi, ou konn wè lè mayi, lè w mete yon mayi pou fè pòpkòn, lè l ap pete, depi w wè yon moun renmen pale konsa, ou te mèt pè moun sa. Moun ki renmen pale anpil, fasil pou l tripotay. Li pa bezwen konnen. Bagay la te mèt pase. Li vini, li mete sèl a piman. Depi w wè moun, yon moun ki renmen pale anpil, depi w wè l di w kouri, ou te mèt chita. Moun ki renmen pale anpil, yo tripotay. Fasil pou yo tripotay. Dezyèm zanmi ke w pa gen bezwen nan lavi w, yon zanmi ki egoyis. M konnen gen anpil moun ki gen zanmi ki egoyis. Li gen ti plim sa la, ou pa ka prete ti plim nan nan men l. Egoyis! Ti plim nan te gentan gen tout pwoblèm. Li pa ka ekri, li pa ka sesi. Prete l pa prete w li. Prete l pa prete w li. Yon zanmi ki egoyis, se pa yon zanmi ou ka viv avè l ditou, ditou, ditou. Zanmi ki egoyis. Gen moun ki tèlman egoyis, anfen. Egoyis, se pa yon moun ou ka viv avè l fasil konsa. Ou pa ka viv avèk moun sa fasil. Ditou, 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 ditou. Konnen gen anpil moun ki ka gen zanmi ki egoyis. Ou ka imajine w lè w jwenn yon moun ki egoyis, ki pa konn viv, ki pa konn viv, tout ti bagay li toujou apa l, pa janm vle moun manyen anyen. Men depi se afè pa w, li gen dwa pou l fè sa l vle avè l. Men depi se afè pa l, se bagay sekrè. Bagay li yo se dyaman yo ye, se boul lò. Men pa w la menm, li pa bezwen konnen, l fè sa l vle avè l. Zanmi ki egoyis, se pa zanmi ou bezwen viv ansanm avè l. Moun ki egoyis, pa fasil pou jwenn bout yo. Yo egoyis, egoyis, egoyis. Depi w jwenn yon moun ki egoyis, fè bak. Fè bak. Pran prekosyon ansanm avèk moun ki egoyis. Moun sa yo pa janm vle w rive la, rive la. Ala, ala. Zanmi egoyis se pa zanmi pou w ka viv ansanm avè l. Yon lòt zanmi ou pa gen bezwen nan lavi w ankò, zanmi ki trèt. Yon zanmi ki trèt. Nou staff la la. Tankou ou gen dwa gen 3 zanmi la. Vini nou pale, bèl konvèsasyon, bèl bizou tonbe, bèl pale, kou vire. Oh, papa. Plim pa ka leve sou do w tèlman l ap pale w mal. Moun nan pale, l pale, l pale, l pale. Yon moun ki trèt. Trèt! Gen moun ki tèlman trèt. Gen zanmi ki tèlman trèt. Oh, Jezi papa m. Lè w wè w jwenn yon zanmi ki trèt, e pa yon bagay ki fasil non. Zanmi ki trèt, se pa bagay ou dwe nan griyen dan ansanm avè l. Zanmi ki trèt. Gen zanmi ki vrè. Gen lè e pwen yo pran pou yo trèt. Moun ou te mèt byen pwòp ansanm avè l, w al lakay li. Li fin di w vin lakay li. Ou vin lakay li, ou chita, nou bay kont blag, nou kont konvèsasyon, nou rakonte l tout ti afè w nèt, kou w vire. Mezanmi! Li pran do w. Li pran do w. Li pran do w nèt. L al avè l, yon ti plim pa ka leve tèlman moun nan pale w, l ap pale w mal. Zanmi ki trèt se pa zanmi ou ka viv avè l. Lòt zanmi ou pa ka viv ansanm avè l, yon zanmi ki pwofitè. Bondye kenbe m fò nan lapriyè paske si m pat gen Jezi. Lè m di w moun ki renmen pwofite moun yo wè lè w genyen, yo antre anba w. Gen de zanmi k antre, zanmi ki ansanm avè w. E pa zanmi w li zanmi w vrèman vre non. Se sa w genyen an l vin tire de pwofi de sa w genyen an. Men e pa zanmi w li zanmi w vrèman vre non. Zanmi ki pwofitè. E pran l vin. Li tankou yon moun ki pwograme. Li gen dwa la, li wè entèl bon wi, m ap antre kò m anba entèl paske entèl sou men l, entèl kankou limena, m ka gen de bagay m ka tire de li menm. Yon zanmi ki pwofitè se pa yon zanmi pou w antre anba l. Lè w genyen, l avè w. Kou w pa genyen, li te gentan pa t rekonèt ou. Ou te gentan pa t sou moun. Ou te gentan pa t e kokorat ou ye. Ou te gentan gen tout defo. Zanmi ki pwofitè a. Si w wè w gen sa la a, si w wè w gen, w ap pran nan pa egzanp, ou se yon moun ki konn vann. Ou se yon moun ki konn vann. Ou konn vann cheve, gen bijou, gen ti bagay w ap degaje. Ou wè zanmi ki pwofitè a, l ap antre anba w pitit. Gade, l ap manje tout sa w genyen yo. Kou w pa kanpe sou anyen ankò, l ale. L ale, li p ap rete. L ale. Lè sa a, kounye a l wè di w, e kokorat ou ye, ou pa t konn sa w t ap fè a, ou pa t sesi. Men l t ap manje ladan l. Lè l t ap manje ladan l lan, li t ap mete bèl cheve, li t ap mete zanno, lè sa w te sou moun. Kou w pa genyen ankò pou ba li, e kokorat ou ye. Ou gen tout mo, ou gen tout non w pote. Se ke w pa sou moun ankò. Yon zanmi ki pwofitè, se pa zanmi pou w gen bezwen nan lavi w. Lèfini, depi yon moun ki pwofitè, depi lè li parèt sou ou, li vin nan vi w, w ap gentan wè sa. Ou pa ka pa wè sa. Gen de moun depi lè li antre, li kòmanse mande w prete. Prete m soulye sa. Prete m rad sa. Prete m sesi sa. Lè w wè l mande w prete l konsa, li p ap pote w ba li, li p ap pote l remèt ou non. Toutotan se pa ou menm ki pou mande l. Entèl, ou te pote yon sandal nan men m wi, epa w pa janm pote l? Toutotan w pa mande l li, li p ap ba ou l non. Yon moun ki pwofitè yo konsa yo ye, yo toujou gen bezwen. Depi yo fin pran nan men w, se ou pou ap mache fè figi w, fè figi w fennen devan l ankò pou l ka remèt ou sa w te prete l la. Gen se moun ki tèlman pwofitè, gade. Menm yon ti branch plim l ap jwenn l ap rache li pral avè l wi. Si w pa konn sa w ye. Gen zanmi l ap mete w sou depo. Gen zanmi ki konn mete lòt zanmi sou depo dèyè yo wi. Epi demen si Dye vle li pa t janm fè pou ou. Demen si Dye vle ou pa t janm sesi. Demen si Dye vle ou pa t janm sela. M konnen gen anpil ki konsa. N a fè m konnen nan kòmantè yo kisa nou panse. Gen zanmi se pa mòd jan de zanmi sa yo pou n antre nan lavi nou. Lè w gen yon zanmi fò w swiv tanperaman l. Lè w gen yon zanmi fò w chèche konn kiyès li ye. Lè w gen yon zanmi gen de konvèsasyon fò w fè ansanm avè l. Lè w gen yon zanmi gen de vye jwèt pou w fè l ansanm avè l pou w wè kòman l ap reyaji. Yon zanmi. Gen de jwèt fò w fè ansanm avè l pou w wè lè l fache kòman l ap reyaji. Èske l ap reyaji mal? Èske l ap joure w? Èske l ap di w sa k pa sa? Lè w gen yon zanmi fò w aprann konnen ki moun li ye. E pa annik pran yon zanmi fouye l nan kòlèt ou san ke w pa konn anyen de li menm, san ke w pa chache tanperaman l genyen. Lè w gen yon zanmi fò w toujou ap tingting li pou w wè ki mòd jan de moun li ye. M pa di w koukou la pou w gen yon zanmi pou w fè l fache se betiz pou w di l, men gen yon bagay pou w di zanmi an, pou w di ban m al di entèl tèl bagay pou m wè kijan l ap reyaji. Gen de zanmi, dèfwa, fò w mete w, menm lè w pa gen pwoblèm nan vrèman vre non, fò w mete w nan ou gen yon gwo pwoblèm, fò w di l ou gen yon gwo pwoblèm pou w wè èske zanmi sa, èske l ap kanpe ansanm avè w. Èske l ap kanpe ansanm avè w? Èske lè w gen bezwen yon bagay, èske si l pa genyen, oke. Men konn gen moun ki konn genyen, l toujou fè kòmsi li pa genyen. Li konn ap viv ansanm avè w la. Moun nan gen yon milyon, pandansetan w gen 10 goud nan men w, ou pral prepare, ou pral manje 10 goud la ansanm avè l, epi pandansetan li menm, li genyen 50 dola la, l sere l. Epi ti 10 goud pa w la, l ap manje l. Lè l fin manje ti 10 goud pa w la, epi pou l sòti deyò a 50 dola pa l la, l al regle yon lòt bagay ansanm avè l. Gen zanmi ki tèlman pwofitè. Gen zanmi ki tèlman pwofitè. M pa konn si se pwen y al pran pou yo ka pwofite de yon bag, de yon sitiyasyon. Lè w gen yon zanmi, fò w toujou ap pale ansanm avè l, fò w chache konn, fò w toujou, gen de konvèsasyon fò w toujou ap pran ansanm avè l pou w wè jan w panse a, èske l panse konsa. Gen de zanmi si w fò w yon lè pou w di konsa, a entèl m pral fè tèl bagay wi, pou w wè èske ki ide l ap ba ou. Ki ide, èske ide l ap ba ou a se yon bon ide, èske ki de tanperaman, ki sa k pral sòti nan bouch li pou w wè ki sa l gen. Answit, tou, gen de zanmi tou, depi w annik, depi w parèt sou zanmi ki pa ka zanmi w nan, fò w ka gentan wè sa. Fò w ka gentan wè sa. Paske ou p ap zanmi moun nan pou 2, 3 jou. Gen de moun ou konn fè 1 mwa, 2 mwa. Gen de tanperaman ou ka gentan tire de li menm, ou ka gentan wè. Gen de moun, yo pa bezwen konnen dèske yo wè, ah, oh, entèl bèl timoun, entèl bèl timoun, li gen bèl fòm, m renmen entèl, m ta zanmi avè l. Men w pa konn defo, men w pa konn defo bèl timoun sa non. W ap antre anba bèl timoun nan, ou pa konn defo l. Ki defo w konnen l genyen? Ah, paske l bèl, paske li byen kanpe, paske li gen machin, paske l gen sesi, w ap fouye kò w konsa san ke w pa chache konn kiyès li ye. Gen de moun yo tou, w ap gade, ou wè ki dou, ki janti. Se pa yo menm, se pa yo menm non, dèfwa. Dèfwa se pa yo menm non. Gen de moun w ap antre sou yo, w ap panse moun ou te panse l ye a, e pa sa l ye vrèman vre non. Dèfwa fò n pran anpil prekosyon wi. Kounye a de nos jours pa tèlman gen zanmi. De nos jours pa tèlman gen zanmi. M pa konn si e tèlman tan evolye konsa, kounye a pa gen zanmi. Pa gen zanmi vrèman. Ou zanmi a moun nan 2 zan, 3 zan, epi e zanmi sa demen si Dye vle k ap voye w anba tè, se zanmi sa demen si Dye vle k ap rann ou malerez, se zanmi sa ki rann ou lavi enposib. Kounye a medam yo pa ka fè zanmi, m pa konn poukisa, tèlman medam yo vin dwòl, medam yo anfen, m pa ka konprann mòd jan de zanmi de nos jours. De nos jours, m pa ka konn ki jan mòd jan de zanmi ki genyen kounye a. Fò nou pran anpil prekosyon lè n ap fè, lè n ap bi a yon moun, fò nou chache, toujou chache konn ki moun moun nan ye. Se la m ap mete fen a videyo a. M ap di nou, pa bliye abòne avèk chanèl la, w ap jwenn yon ti klòch, toujou peze ti klòch la pou nou ka konnen chak lè m lage yon videyo. Pa bliye kòmante, di m sa ke w ta panse de videyo a. Pa bliye like, toujou ban m yon ti like. And yeah. E la m ap mete videyo a, n ap wè nan lòt. E trè byento mwen gen yon giveaway m ap fè sou chanèl la. Youn di lòt, envite yon zanmi w, yon fanmi w, envite moun, pataje videyo a pou yon lòt moun. Ka gen yon lòt moun ki gen chans pou genyen nan giveaway mwen pral fè a trè byento. M te di m t ap fè pou fèt mwen, men malerezman m pa t gen tan pou m te fè l. Men m ap fè l nan mwa sa la, omwen lòt semèn, lòt semèn oubyen nan 2 semèn, m a gentan vini avèk yon lòt videyo pou m di nou kòman giveaway la pral fèt, men kisa n ap fè, men kisa n ap fè. Li p ap vrèman anpil bagay, se jis, n a gentan konnen, n a gentan konnen pou nou konnen kisa m ap fè nan giveaway la, kisa m ap bay. E yon sèl moun sèlman k ap ka genyen nan giveaway lan. M ta swete moun sa enjoy li de sa ke l pral jwenn nan. Mwen di nou mèsi. A plus. Bye!